Kite m ba w yon ti konsèy, ou menm ki gen pou vin Brezil. Si ke w ap vin Brezil, e si w gen posiblite w ap kite Ayiti w gen yon ti kòb, yon ti kòb ameriken nan men w, vin avè l. Vin kreye yon biznis ou fè w ap fè kòb. W ap fè kòb pou w ede tèt ou, pou w ede fanmi w. Men si ke w ap kite Ayiti, w ap vin Brezil, ou pral di w pral travay avèk patwon, bon, si w vini w kite madanm a pitit, ou p ap menm ka ede yo menm. Ok, ou p ap menm ka ede yo. Paske ti kòb yo pral ba ou a, li tou konte zanmi m. Ti kòb la se pou peye kay. Ou fè de twa jou ap manje yon ti bagay, m pa ka di manje. Ou fè de twa jou ap manje yon ti bagay paske isit nan peyi Brezil m kapab di w sa, kòb w ap fè a kòm travayè a, li p ap ka ede w. Si w ap kite Ayiti, w ap vin isit, vini pou yon bi byen tèmine. Pa vin di ou pral vin travay avèk patwon, ou panse ou pral ka ede tèt ou, ou pral ka ede fanmi w, ou p ap kapab. Mwen k ap pale avè w la, m gen 7 an nan peyi Brezil. M kite travay avèk patwon, sa fè 1 an, m al kreye aktivite pa m. M gen 1 an la depi m ap fè aktivite pa m. M pa al travay avèk patwon. Lè fini tou al travay avèk patwon, se yon jounen pèdi. Ok? Se yon jounen pèdi l ye. Paske m kapab di w sa, isit nan peyi Brezil, salè a piti anpil. Ok? Wi, salè a piti anpil. Ok, li enpòtan. W ap vin Brezil, vin avèk yon ti kòb pou w kapab kreye yon bagay. Li mèt se dlo w kòmanse vann. Sòti ba. Ok. Pandan ke w ap sòti ba, w ap moute. Èske w tande sa m di w la? Pandan ke w sòti ba, w ap moute. Pito w vin isit ou vann dlo, paske pou al travay avèk patwon. M konseye w, sa m pase. Sa m pase nan peyi Brezil, m pa gen bouch pou m pale. E ti konsèy pa m pou ou, ok. Moun ki gen esperyans lan pale ansanm avè w. Sou chanèl sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap ede w. Sa se ti biznis pa m li ye. Èske w konprann? Pandan semèn nan m vin bò lari, lendi, madi m vin bò lari, m ap vann jakèt. Men, lè gen mache la, ok, men kot mache a ye. Lè gen mache la anlè a, m vin avèk tout bagay nèf. Èske w konprann? M vin a chòt. Gade sou chanèl la w ap wè videyo sa yo. Anpil konsèy, ou menm ki gen pou vin Brezil, m pa di w pa vini. E m pa gen ase de fòs, m pa gen pouvwa. E chak moun granmoun lakay yo, chak moun fè sa yo vle. M pa ka pran desizyon pou ou, ou pa ka pran desizyon pou mwen. Men m konseye w, si w ap vin Brezil, si w gen yon ti kòb mache avè l, li mèt se dlo w al vann. Al vann pou w kapab ede tèt ou. Paske ti kòb ou pral fè a frè m nan, li p ap ka fè anyen pou ou. Ou nan yon peyi, w ap pran travay avèk, si w ap travay maten, w ap pran travay avèk 7 è pou 5 è, kòb w ap fè a pa ka itil ou. Sa ou dwe fè? Hein? Se kreye yon biznis pou fè. Ok? M renmen w anpil, pataje videyo m yo, w ap jwenn anpil bèl videyo la k ap itil ou. Ok? M renmen w anpil, tchaw.